avèk mwen. Pa bliye abòne, pataje. Ou menm jèn menm jan ansanm avèk mwen. M ap di w nan lavi, goumen pou sa w kwè, pa janm dekouraje. Pa abandone rèv, toujou rete pozitif. Ou konnen nan lavi, chak fwa ke ou vle franchi yon etap, ou kapab gen kèlkeswa moun bò kote w pa ta vle w travèse etap la, y ap dekouraje w. Men depi w gen yon objektif pozitif, se franchi avèk lafwa. Menm ke ou te tonbe, leve. Ou pa bezwen konnen pou di entèl te reyisi, mwen menm m pa ka reyisi. Ou pa konn plan w. Destinasyon pa nan men w, li nan men Bondye. Yon sèl bagay fè efò avanse. Lavi pa dous. Toujou goumen pou sa w kwè. Ou konn nan lavi, gen moun, lè ou vle franchi yon etap pou kapab avanse, y ap tann echèk ou, y ap priye kilè pou sot tonbe pou pa leve. Men kou Bondye fè w reyisi, yo tande w reyisi, yo pral di mèsi Bondye, y ap rele w, m te kontan pou ou, sesi. Paske Bondye pase avèk ou. Gade, si w kwè kritik, si w kwè, si w kwè moun k ap dekouraje w, ou p ap janm avanse. Mwen pote di w, ou menm, mwen menm Maliwon, si Bondye fè l pou mwen, Bondye ka fè l pou ou tou. Ou tonbe leve. Toujou gen yon vizyon ou vle avanse, ou vle rive kote ou vle rive a. Pa pè echèk. Mwen menm m te pè echèk. Men malgre m tonbe m leve. Imilyasyon pa ka fè w kontinye pous ou. Pafwa gen anpil moun ki imilye, gen anpil moun yo ki pran desepsyon, gen anpil moun y ap joure, yo panse lavi fini pou yo. Lè w jwenn imilyasyon, se lè sa a w ap avanse. Ou gen plis fòs pou goumen ak lavi a. Gade w menm jèn gason, gade ranmase fòs ou. Si w te tonbe atè a, leve. Mwen menm Maliwon ki di w sa, leve. Pran fòs ou mache. Toujou met nan tèt ou se wozo, se bliye w bliye w, ou pa kase. W ap leve kanmenm. Mwen pot konsèy sa pou nou. Pataje l, abòne avèk chanèl la e gen plis lòt videyo k ap vini ankò. Mèsi bokou. Tchaw.